Blan e menm jan a timoun map travay nan bòs yo. Lè mwen wi, ebyen pito ap mache pran, ebyen pito ap mache pran polis la wi. Dan bang, dan fè, an stil je vèt, se konsa blan kanpe pou maten an. M te kapab di w mouche a tankou yon gwo inondasyon k ap pase k ap bwote tout sa ke l jwenn sou wout li. Lè manman blan wè kay la ap pran dife san ke on grenn alimèt pa pase, li oblije rele Wosini nan telefòn, Wosini menm tou pran Jeromèn ansanm avèk Mak pou yo vin chita pale ansanm avèk blan pou yo kalme l. Men Wosini ki te panse bagay la ta pral fasil pou li, li oblije kòmanse pale ansanm avèk blan sou afè reyinyon an. Men, malerezman pou Wosini, se byen jwenn, byen kontan. Blan, se pa mwen m di w ap eseye, you know, pou goumen avè l. Sa k pase? Mwen m di m pa al avè w Sendomeng, e sa k fè m vin la. Paske m pa vle kite w pou m pa al avè w Sendomeng, m oblije vin la pou n fè reyinyon an. Ok, so, kounye a, devan nou la, w ap oblije mande manman m eskiz pou nou ka al Sendomeng pou n al Florida. Ok? Oh, li vòlè rad mwen ba ou a. An rad mache ka pase a frèt. M rad la, kote l kat fè konsè a. Mister Osly. E kay pa li blan. Blan. E pa li menm. E vre, lale ka nèg la. Lale, li sot a pase a, li mete gwo rad la sou li. Lale pou ya. Jan nou wè l la, se konsa blan te kòmanse pati ak bòt Wosini. Blan di son rad li achte byen chè, e gade l gade, li wè ke Wosini ap pawaze ansanm avèk rad la tankou son ti zwazo, san konnen kilè Wosini te vin devan l pou l te prete l rad la. Ey! Non, sa ki mete nan pòt la? Sa ki mete nan pòt la? Sa ki mete nan pòt? Sa ki mete nan pòt la? Ki moun ki ba ou l tou? Mister Osly. E nèg la ki ba ou l tou? Pa okipe tine, pa okipe tine. E lòt la ki kraze a. Blan, e Remy Lochak te ban m chemiz la. E wi, non, pa di mi pa pa. Sa yo mete nan pòt la. Daprè mesye a, Rosiny pa gen okenn agiman pou l kapab pwouve vrèman se Locha ki te achte rad la pou li. Paske Blan verifye nan klozèt li, li pa wè okenn kote tras rad la ye. E vrèman, lè l mache andedan kay la, li rive devan fenèt la, e ta sanble se la ke l te wè Rosiny kwoke rad la. Mister Osly, w ap fè koze wi. Pitit ou! Mete kòb nan men. De, de mete kòb nan men. De vo, de vòlè. De vòlè. Jewomèn menm ki te rete an silans, ki t ap swiv kijan mesye a ap kraze kay la, kounye a la l chwazi sòti nan silans li pou l mete dlo nan diven blan. Men pandan l ap bat pou l eseye peze fren nan blan, Men malerezman se gaz Jeromèn ba blan plis. Blan, blan e menm jan a timoun map travay nan bòs yo. Blan pa wi, wi, ebyen pito ap mache pran, ebyen pito ap mache pran polis la wi, ebyen pito ap vòlè m nan, e ki moun ki moun. Mister Osly, w ap fè koze wi. Jeromèn kite blan pale ok. Menm vòlè, menm vòlè. Pa bliye jodi a blan kanpe an Niko kote lap bay frap, lap atake moun men pèsòn paka arive touche blan. Blan manyen Mak, blan manyen Jeromèn, blan manyen Rosini, blan manyen manman l, men pandan tout tan ke blan ap pale ansanm avèk Jeromèn, l ap met nan bòl Jeromèn, Rosini tou pwofite pran yon ti souf pou l kapab pran telefòn li pou l kapab eseye pran kèk imaj. Men malerezman, sa te vrèman mal pase. Mister Osly. Kijan mwen fyè de ou anpil. Ayiti, Mister Wesley, Tchii, Oh baby m santi m prale. Tèlman viv lanmou mwen santi m ape vasiye. Lanmou ban mwen m pa kalkile. Fè m pèdi bon sans mwen kounya menm mwen m pa tire. Oh. Oh baby m santi m panike. Chak fwa nèg gade w mwen santi kè m ap palpite. Sou latè pou mwen valide. Se ou k pi presye pou mwen tout lòt fanm vanite. Oh, nou danse. Si yon jou lanmou ta fè m vin lwen, w a pa imajine, w a wè. imajine, wè.